Li di bouch mwen gen bòkè, mwen menm, mwen, m poko janm wè bòkè sa nan bouch mwen, l ap penyen m sa. Se sèl si sa m pa wè yo pa bon privilèj pou m pa fè yon mirak sou li. L ap penyen m sa. Kanpe l, e pa de ti betiz li pa di m non, e pa de ti betiz, e pa de ti betiz li pa di m. Mwen menm li di m djòl bòkè. E pa de vye mo l pa di m. Men fò m konnen kounye a yo di m vyèj mirak bay, fò m konnen, fò m fè yon sonde mòn. L ap penyen m sa, l ap penyen m sa kanmenm. Pou l pa penyen m sa. Sa w gen la ki fè w pale pou kò w la? M pa konn anyen non. Oh, moun pa konn pale pou kò w, se ke se yon bagay ou genyen? M resi pale pou kont mwen. Non, men w ap fè. Ki sa w kale m vag mwen tande. Kòman pou m kale w vag? M mande w sa w genyen. Kite m chita la, m lakay mwen, m fon chita la. Si pou m soti, m ap soti. M deja gen pwoblèm mwen nan bouda m deja. Ki pwoblèm ou genyen? Ki sa w genyen? Esplike m pwoblèm nan, n ap konn si m pa ka ede w. Pwoblèm gason. Pito w fè sa pito. M tounen kwòk wi. M tounen pyèj pou mwen. Adje. M konnen l pa konnen. Papa, sa w gen la m wè w sou tansyon. Papa, ou konnen, ou konnen lavi a. Sa k genyen? Sa k pase papa? Ki pwoblèm ou? Ou menm depi avan sa w soti m pa wè w mwen menm. Ah, papa ou konnen m te gen kèk bagay pou m regle, ou konnen m te gen moun mwen te gen pou m al tcheke, fòk mwen te pwofite pou m al fè sa. Men di m kisa w gen ou menm, kisa k pase pou m wè w sou tansyon konsa? Bon. Ou t ap diskite ak kèk moun? Non, m pa nan diskisyon. Ou konnen, papa w toujou pale sekrè li avè w. Bon, men gen de bagay m toujou p ap ka di w. Non, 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 pa fè m sa non. Pa fè m sa, di m kisa w gen, ak ki moun ou gen pwoblèm. Èske w dwe moun sou katye a? Ah, kèk ti mennaj ou gen nan ti jèn fi ou gen k ap ba w pwoblèm petèt. Hein? Pale avè papa pitit ou. Eben, eben, ou tou, ou tou, ou tou, ou tou. Bon, men papa m ap kriye. Papa avè w m ap pale wi. Hey, nan kisa m pran la Jezi? Papa, èske se dwe w dwe moun? Pito, pito se dwe m te dwe. Pito se dwe m te dwe, m t ap peye. Men kisa k pase menm? Pito se dwe m te dwe. Bon, m pa konprann ou, papa. Hein? M ap gentan, m ap gentan rakonte w. M ap gentan rakonte w, pitit mwen. M ap gentan rakonte w. Gad, antre pran. Konsa. Bonswa. Bonswa, kijan w ye? Anfòm wi. Ou pa janm wè m menm non. Nou la, ou konnen. Tande non. Ou konnen m p ap janm sispann esplike w mizè mwen. Mizè w? W ap mande charite? Wi. E m santi ou se youn nan moun pou m ta gen bò kote m pou m ap rakonte ti pwoblèm mwen a chak moman, a chak enstan. Gen yon bagay m ta renmen esplike w. M ta renmen mande w, jiskilè w ap debloke m, jiskilè w ap delivre m? Bueno, mwen pa bloke wout ou e anplis mwen pa ka kanpe, mwen pa ka rete anpil pou m pale ansanm avèk ou, mwen yon ti jan prese. Ou toujou prese pou mwen, pa vre? Pou ki rezon se mwen? Mwen prese vrèman, jodi a mwen vrèman prese, men m ap kite nimewo m pou ou, dakò? Oh! Mèsi Bondye, delivrans. Men, ok, pa gen pwoblèm non. Piske m prese, ban m mete l pou ou, ok? M tou di w mèsi. Sa se yon gran favè w fè m. Ok. Fò m pa bliye di w sa, ou toujou pi bèl. Mèsi. Men. Ok, pa gen pwoblèm. N ap kontinye pale, cheri. Bye. Ok, ou fè kè m kontan, wi. Papa? Kote w te ye, sè? Ah, m t ale regle yon bagay, sista. Hey, medam, tann mwen. Ki kote nou pral rive fè nou chèlbè konsa? N ap rive anba. Ha! N ap rive anba? M konnen nou tande. Fè atansyon sèlman. Ok. Epi, menm krache atè a, fè vit pou n tounen tè avan l sèch. Ok, sis. Oh wow! Gad de bèl ti zanj menn. Kote n ap bay la menn? N ap rive anba. Oh, pèmèt mwen rive avè nou non. Pa aksepte? M ta byen renmen fè wout la avè nou wi. Ann ale non. Ok. Waw. Kilè n ap pèmèt mwen pou m di yon ti powèm pou mwen a? Ki powèm? Ou toujou nan powèm. Oh, ou konnen, ou konnen. M ta renmen di w ke tu es une montagne de liquide. Waw. Une rose sucrée plantée près d'une montagne de liquide. E vre? Sa w di la? Li menm sèl ki konn sa l ap di. M ta renmen, ou konnen m ta toujou renmen w. Antouka, papa, kòm ou pa vle esplike m kisa k pase ou. M ap di w, bouch manje tout kòj la, li pa pale tout pawòl. M pral regle yon bagay anndan. An pasan, apa depi m vin la m poko janm wè madanm ou. Li la, li la, li resi la jodi a wi. Ah, m ap resi wè li. Martine! Martine! Apa, apa li. Oh, kòman w ye la? M pa pli mal non, se ou menm k ap jere papa. Bon, sa k ou vin la m pa janm wè w. Se sa, bèl bagay. Anben, m pral regle yon bagay anndan. Mèsi. E jèn ti pitit sa papa m gen? Ah, li menm k ap bay tèt li pwoblèm konsa wi. Jan papa m te byen avèk te antouka mesye. Epi malgre m konnen m te met tèt ansanm avè l vre pou nou te fè l mal men sa pa rete m byen ditou, ditou, ditou sa pa rete m mal. Sa vrèman ban m pwoblèm e sa fè m te santi m. Jèn gason, apa w pale pou kont ou frè m? A wi frè m ou konnen lavi a. Kòman w ye la? M anfòm wi. Nèg zòn nan w ye la? Wi nan zòn nan m ye toujou. M se pitit pè Fòkè. Sa fè m tris wi lè m wè yon jèn gason ap kòmsi m prèske ta di w distrè, w ap pale pou kont ou frè m. Sa k pase w? Sa w gen konsa? Bon, m gon pwoblèm k ap travèse m la. Esplike m non zanmi m. Ou ka pale ansanm avèk mwen. Paske le pli souvan pito tan pou w ap pale pou kont ou nan lari a konsa, ou kapab esplike m. Fòk ou ka jwenn yon moun pou w kapab pale ansanm avèk li. Byen petèt e Bondye ki gen dwa voye m la pou m ka, ou ka pale ansanm avèk mwen. An nou pratike Ayisyen ak Ayisyen nou ye, ou ka pale. Bon, pwoblèm nan, se papa m ki te kon bon zanmi. Depi lontan yo ansanm, yo te bon zanmi. Pwoblèm ki vini arive, men papa m vin wè moun yo kòmanse gen ti mwayen nan men, yo kòmanse ap devlope, men sa vin mete yon jalouzi. Sa vle di ou konnen nou menm nou pa ka manje byen, sa vle di ou konnen n ap bat bè pou nou fè dlo. Kounye a li vin arive, li vin mete yon jalouzi. Menm mwen menm arive antre nan bagay la tou. Men konsyans mwen vin repwoche m, sa vin rete m mal anpil. Ok. Ou konnen yo toujou di w la jalouzi rann lòm mechan, m ka konprann ou, m ka konprann ou. Men ou pa bezwen bay tèt ou twòp pwoblèm, ou konprann, gen yon solisyon. Ou konprann, gen yon solisyon. Solisyon an frè pa m, m ap di w sa klè, menm lè m pa konn kwayans ou non, men ou konnen, men sa ou gen pou fè. Ou prale kote moun sa yo. Ou konprann? Ou gen dwa chita, ou pale ansanm avèk yo, ou kapab mande yo eskiz, ou konprann? Epi priye Bondye pou Bondye kapab ede w pou w kapab elimine moun sa yo sou kè w. Pa ou k ap elimine yo non, Bondye ap ede w elimine moun sa yo sou kè w. Tout jalouzi nèt ap efase. Epi, bon bagay wi frè m, lè w wè konsyans ou ap kale w, ap repwoche w. Sa w genyen nan ou a, se Bondye ki depoze l. Ou gen pou w obeyi ansanm avèk konsyans ou. Ou konprann, frè m? Bon. Ok, zanmi. Enben. Ok, mèsi pou konsèy la wi, frè m. Enben, pa gen pwoblèm non, zanmi pa m. Enben, nan nenpòt lè m pase nan zòn nan, ou wè m ou kapab rele m, nou kapab kontinye pale. Tande frè pa m. Ok, ok, zanmi. Enben, pa gen pwoblèm zanmi.